Jodi an men sa n pote pou ou an remèd natirèl pou gason ki pèdi apeti seksyèl yo. Mezanmi, nou tande yon senp ti bagay ki enpòtan, ki ka kenbe yon fwaye, k ka ede yon fwaye. Sa sèlman m di w la la, ka kraze yon fwaye, ka mete yon pwo, lè mesye a pèdi apeti seksyèl li, ka kraze yon fwaye, ka koz madanm nan dekouraje, ka koz gwo pwoblèm. Sa, se pou mesye yo, pou mesye yo pa di ke nou sot pot, n ap voye resèt pou medam yo, epi yo menm nou meprize yo, nou pa pote anyen pou yo. Sa se pou mesye m yo. Mezanmi, gon lòt bagay ankò. Nou gen jiwòf, oubyen isit Sendomeng yo rele l clavo dulce, Ayiti yo rele l jiwòf, ki yon gwo medikaman, lasyans itilize l anpil nan tout medikaman l ap fè, lasyans pa janm kite jiwòf dèyè. Al la ansanm avè w pa konnen si l bon. Mezanmi, moun ki gen bouch yo ki gen move sant, jiwòf la ap retire sant lan pou ou. Mèt te mache kay doktè w bò dènye odedan te genyen tout pat pou sèvi, bouch la ap toujou kapab, ap toujou ba w sant. Mezanmi n ap esplike w, jiwòf la li se anti mikwòb. Li genyen vitamin E e li prevni kansè. Li yon fòs anti oksidan e l bon pou maladi kwonik, enflamasyon, depresyon. Kisa k depresyon an? Se lè yon moun santi li akable toutan, se kouche sèlman li ta kouche nan kabann li. Avèk tou, nenpòt bri ke l tande, li fè kè l kase. Lè depresyon an pran chèl, l ap avanse sou moun nan, kounye a lè moun nan ap kouri machin li santi kè l vle bloke, oubyen l sou moto, oubyen nenpòt ti van k sekwe l, li santi tèt li vire. Ebyen se sa ki depresyon an, jiwòf bon pou sa. E pa sèl jiwòf non k bon pou sa, gen dòt maladi k bon, gen dòt medikaman ki bon pou depresyon, men nou fè w konnen ke jiwòf la an premye. Men kijan pou m prepare l? M konnen w ap poze kesyon an. Avan w mete l anba kòmantè, mete l nan kòmantè, n ap esplike w. Preparasyon an trè senp. W ap fè tretman sa pou 7 jou. W ap bouyi yon dlo, w ap vide l sou 7 grenn jiwòf. Epi w ap sikre l avèk siwo myèl. Mezanmi, sik blan, li pa twò bon pou moun kouri sou li non. Pito w plis sèvi ak sik wouj ke sik blan. Men nou di w sa li menm e pa sik, ni sik wouj, ni sik blan, w p ap sèvi ak sik menm. W ap sikre l avèk siwo myèl. Ou p ap bouyi jiwòf la non. W ap bouyi dlo a, epi w lage jiwòf la ladan l, ou kouvri l. Moun ki gen bouch ki gen movèz odè yo, ki sa m di, y ap kraze 3 grenn jiwòf chak maten. Y ap bwè ji a ou jete ma. Y ap fè sa pandan 7 jou. Nou tande ki sa m di nou? Byen pran san nou. Si yon bagay ta echape nou, n ap retounen videyo a pou n al pran san nou pou nou byen tande l, pou n pa di bagay mwen pa di. Jiwòf la se yon gwo medikaman. Ebyen se sa ke m te pote pou nou jodi a. Semèn pwochèn lè m tounen ansanm avèk nou, m pral esplike nou yon medikaman mezanmi ki bon pou plizyè maladi. M ap ba w yon ti flach tou piti. Medikaman ki ka konbat ou menm ki malad, ki fè kolestewòl nan seleblo, malad nan seleblo, ou gen estrès, ou gen pèd memwa, ou gen twòp pwa, ou twò gwo, ou bezwen kase byen seksi pou sou liy nan, ebyen toujou swiv kanal sa, m ap retounen yon lòt ti kadè ansanm avè w. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Bye.